Lanbisyon, se yon santiman ke menm moun nan ki genyen l lan, menm moun nan ki santi li anndan l lan, li santi l gen pwoblèm ansanm avèk li, paske li enferyè, li pa gen kè kontan, li mekontan, paske li egri, paske li gen lanbisyon de yon lòt moun. Fèt ke li wè yon lòt moun gen yon bagay li pa kapab posede, li gen pwoblèm pou sa, li nwi de sa. Moun nan ki gen lanbisyon de ou a, li difisil pou kapab detekte li. Se sèl Bondye ki kapab pwoteje w kont moun sa, sitou si moun sa se zanmi w li ye. Ou pataje bèl moman avè l, ou eksplike l afè w, li viv avè w. Donk moun nan ki gen lanbisyon de ou a, menm si li bon zanmi w, l ap difisil pou kapab wè se yon ènmi w li ye. Paske yon moun ki gen lanbisyon de ou, li se yon ènmi w. Li zanmi w fizikman, men nan kè l, li gen pwoblèm. Li pale avè w, li ba w bon jan, li souri avè w, men poutan, li pa zanmi w vre. Donk se poutèt sa nan videyo sa, m pwale montre w 8 siy ki pwouve ke yon moun totalman gen lanbisyon de ou. Donk rete gade videyo sa jiska lafen paske tout senyal yo, tout siy yo, yo enpòtan anpil, an nou swiv ansanm, ke Bondye beni w. Nimewo 1, An nou wè premye siy ki pwouve ke yon moun genyen lanbisyon de ou. Li envante rimè kont ou pou li kapab denigre w. Moun ki gen lanbisyon de yon lòt, se yon espesyalis li ye nan pale mal nan do l. L ap toujou tann yon move moman pou li pale de li, pale de erè li, pale de feblès li avèk yon lòt moun. L ap pran tèt lòt moun nan pou li kapab fè wè ke tout sa l ap di li reyèl. Poutan, li gen lanbisyon de ou, li pa vle w avanse, l ap kritike w avèk yon lòt moun, li fè zanmi sou do w. Li pale sou do. Poutan, lè l anfas ou, li pwouve ke li zanmi w, li ba w bon jan. Men kon w vire do, li pale mal de ou. Sa se yon premye siy ki pwouve ke yon moun gen lanbisyon de ou. Nimewo 2, Li kritike epi senyale erè ou chak jou. Genyen moun ki kritike erè ou, se pou li kapab ede w avanse. Konsa tou, genyen ki kritike erè ou, se pou li enpeche w avanse. Egzanp, nou kapab pran yon pwofesè. Yon pwofesè lè li ba ou yon devwa, li korije devwa a. Kote ou fè erè yo, li korije yo, li ba w pwen pou li kapab ede w avanse, pou li kapab ede w moute. Li korije erè ou yo pou ou menm pou kapab wè ki erè ou te fè. Li pa ba w pwen pou erè ou fè a non, men li korije l, li ba w yon zewo. Konsa tou pwochèn fwa, lè li ba w devwa, ou menm ou prale amelyore pou kapab fè plis. Donk men moun nan ki gen lanbisyon de ou a, li pa pwofesè w, li pa anyen. Sèke li kritike w, li denigre w, san ke li pa gen otorizasyon pou sa. Tout sa ou fè pa soti byen devan l, li kritike w, lè pou w te kapab avanse, donk li mete nan tèt yon moun, li retire ide pou moun nan kapab ede w avanse a, konsa tou moun nan pa ede w nan konsa, chak moun li jwenn sou wout ou ki te kapab ede w, li retire l sou wout ou. Donk sa se yon moun ki vrèman gen lanbisyon de ou. Si w jwenn yon moun ki konsa, donk li pa fasil pou kapab jwenn li. Men si w ta remake ke gen yon moun k ap fè sa, mwen ankouraje w retire kò w anba l. Nimewo 3, li kopye tout sa ou fè. Tout sa ou fè li kopye li. Tout sa ou fè li ta renmen fè l. Tout sa ou parèt ladan l li ta renmen parèt. Paske li gen lanbisyon de ou. Kote ou ye a li ta renmen la. Konsa tou gen moun ki kopye w, se pa paske li ta renmen nan menm nivo ansanm avèk ou, men sinon li kopye w paske w ap fè yon bèl bagay, li kopye w pou li kapab avanse tou. Donk men li menm non, li pa panse konsa. Li senpleman kopye w paske li panse si li kopye w kantite moun k ap swiv ou, l ap genyen yo tou. Li panse si li kopye w, menm jan w ap byen pase, menm jan w ap jwenn like, menm jan w ap jwenn abòne, menm jan w ap jwenn moun felisite w. Li panse si li kopye w, l ap jwenn tout bagay sa yo tou. Donk, si w ta remake ke gen yon moun, tout sa w fè, li fè l. Tout kote ou pase, li pase. Tout sa w reyisi, li ta renmen reyisi ladan l. Donk, evite w avèk moun sa, paske moun sa se yon moun ki totalman, totalman genyen lanbisyon de ou. Katriyèm bagay ki pwouve ke yon moun gen lanbisyon de ou, se ke li nan konpetisyon avè w san ke ou pa rann kont. Sa vle di petèt ou kapab ap fè yon bagay w ap byen fè l, poutan li menm, lè moun ap felisite w, lè moun ap di ou byen fè sa, ou byen fè sa, difèt ke li gen lanbisyon de ou, li chèche yon mwayen pou li kapab fè l tou. Li chèche yon mwayen pou li kapab jwenn felisitasyon pa w yo. Li pase pa devan w, li pase an kou a pou li evite w pou w pa jwenn felisitasyon ou te konn jwenn yo, sinon ke li kwè, li panse ke felisitasyon y ap ba w yo se li menm yo merite, se li menm pou ki resevwa yo. Donk se poutèt sa, li nan konpetisyon avè w. Donk lè ou fè yon bagay li di pa w la pa bon, se pa l la ki bon. Lè ou reyalize yon bagay li di sa w reyalize a li pa bon, se sa li reyalize a li bon. Li toujou ap fè spòt pou pa l la, li toujou konpare pa l ansanm avèk pa w. Pandansetan ou menm, ou pa rann kont ke se moun sa se lanbisyon li gen de ou. Donk si ou ta remake yon moun konsa, si ou ta wè yon moun konsa, Evite w ansanm avèk li paske li menm li totalman genyen lanbisyon de ou. Nimewo 5, bagay ki pwouve ke yon moun genyen lanbisyon de ou, li derefize aksepte siksè ou, oubyen li derefize aksepte ke yon jou w ap reyisi nan lavi w. Donk, genyen moun konsa. Pafwa, ou konn jwenn siksè, li di, ah, sa pa anyen, sa se yon rizib, ah, sa w fè la, ou pa fè anyen la. Donk, moun sa pa gen anyen ou fè devan l ki bon. Tout sa ou fè, li pa bon. Donk, li kwè petèt ou ka ap travay nan yon pwojè, ou ka ap fè yon bagay, li ap chèche dekouraje w, li ap di, ah, sa w ap fè a pa anyen. Donk sa vle di ke l ap dekouraje w. Li pa kwè ke yon jou w ap reyisi nan lavi w kanmenm. Donk, poutan ke solèy la soti pou chak moun, si li menm li deside travay nan fason pa l, l ap reyisi. E si ou menm li kite w travay nan fason pa w, san ke li pa pote lanbisyon de sa w fè a, l ap reyisi nan fason pa l tou. Donk, solèy la soti pou tout moun. Lapli tonbe pou tout moun. Sizyèm bagay ki pwouve ke yon moun gen lanbisyon de ou, li pa zanmi w nan moman difisil yo. Donk nan moman ke w ap fè yon bagay, nan moman ou rive ou bloke pou li ta ede w avanse, li pa ede w avanse paske li konnen si li ede w avanse, ou pral jwenn siksè, ou pral reyisi. Donk se poutèt sa, li pa zanmi w, li vire do ba ou. Donk si w ta remake yon moun konsa, fè l konsa, donk se yon moun ki totalman, totalman genyen lanbisyon de ou, li pa zanmi w. Nan bon moman li la ansanm avèk ou, l ap pwofite sa ke ou genyen. Men, nan move moman li pa ansanm avèk ou. Donk, si w ta remake yon moun konsa, donk se yon moun ki totalman genyen lanbisyon de ou. Setyèm bagay ki pwouve ke yon moun genyen lanbisyon de ou, se fo santiman. Donk, l ap difisil, wi, pou w kapab wè ke entèl gen fo santiman pou ou. Pandansetan, lè w ap kriye, li ede w kriye. Donk, nou kapab di sa se yon moun ki ipokrit tou. Lè w ap kriye, li ede w kriye. Lè w ap manje, li la ansanm avèk ou, l ap mete manje nan bouch ou. Lè w ap soufri, li ede w soufri. Lè w ap mache, li la ansanm avèk ou, l ap mache ansanm avèk ou. Men poutan, okou de wout, li ka lage w nan wout, li vire do, li kite w. Donk, si w ta remake yon moun konsa, donk se yon moun ki totalman, donk l ap trè difisil pou w kapab dekouvri ke entèl gen fo santiman pou ou. Paske tout sa w ap fè, li la ansanm avèk ou, li ede w. Li renmen w, li chouchoute w, li karese w. Donk poutan, se yon moun ki totalman gen lanbisyon de ou. Petèt ou gen yon mari, li wè mari a ap byen jere w, li pwouve san fo santiman pou ou, li la ansanm avèk ou, donk li tou prè pou li kapab fini avèk lavi ou. Donk se yon moun ki gen fo santiman pou ou. Sizyèm bagay e dènye bagay nou pral mansyone nan videyo sa ke yon moun totalman gen lanbisyon de ou, li demotive w. Li demotive w. Donk se poutèt sa m ap di w fè trè atansyon avèk moun w ap eksplike pwojè ou. Fè trè atansyon avèk moun w ap di men kisa w ta renmen reyalize nan yon tan. Paske li ka fini avèk lavi w. Oubyen si li pa fini avèk lavi w, li kapab di w, ou p ap reyisi nan sa, ou pa bezwen eseye. Li pral di w, genyen moun ki te eseye, men yo pa t rive reyisi. Li pral di w, monchè mwen k te ou, kòb sa w genyen an, pito w depanse l nan sa, pito w fè yon nan sa. Donk, li pral di w yon bagay ke ou menm ou pa konnen, ke ou menm lespri w p ap adapte ansanm avè l. Men poutan, sa ke ou di l la, se avèk lanmou nan kè w ke ou eksprime l, ou di men kisa w ta renmen fè avèk pwòp volonte pa w. Donk li menm, li pral di w men kisa pou w fè, men kisa si w te fè li t ap pi bon pou ou. Donk si w ta remake yon moun konsa, donk li toujou ap demotive w, li toujou ap di w si w ap fè sa li pa bon, men kisa pou w fè, men kisa pou w fè. Pandansetan, lè w eksplike l yon pwojè li di w li pa bon. Tout sa w eksplike l li pa bon. Donk, sa ka rive ou ka eksplike moun nan yon pwojè, li di w monchè si m te ou m te fè sa. Men poutan, gen moun, tout sa w di l, li demotive w. Sa k pa bon an se li menm li di w fè. Donk, si w ta remake yon moun konsa, donk mwen ankouraje w le pli vit posib, si w kapab retire kò w anba l. Si w ta remake yon moun gen yonn nan 8 siy sa yo nou sot di a, retire kò w, kouri ale lwen moun sa. Donk, non pa m se Frè Sony Charles, ou sou chanèl Konsèy Espirityèl. Donk pa bliye abòne, like epi pataje videyo sa si l te trè itil ou. Pa bliye kite yon kòmantè pou kapab di kisa w panse. Donk bye bye, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Konsèy Espirityèl. Mèsi, a la pwochèn.